Hello guys, kòman nou ye frè m ak sè m yo? Mwen salye nou trè fò wi, a tout kè mwen. Mwen salye nou aswè a, chak zanmi ki fè pati fanmi sa, ki regwoupe ansanm sou chanèl sa, e ki fè nou favè, ki jije ke li enpòtan pou yo toujou tande mesaj nou yo, mwen felisite ou. E m pa konnen kisa w jwenn ki fè w toujou kontinye ap gade videyo m yo. Men m ta rive pataje yo. M pa konn si w fè sa. Men sè si ke si w ka tande yo, yon premye fwa, yon dezyèm fwa, menm yon twazyèm fwa, se paske w jwenn yon bagay ki enterese w. E mwen menm, mwen bay tèt mwen sa kòm manda pou ke mwen pa vin, padon pou ekspresyon an, pou m pa vin radote sou chanèl la, nan ide ke pou m ka gen view, pou m ka fè moun wè vizaj mwen. Pèsonaj sa se youn nan pèsonaj ki pa renmen fè sa. Se sa k fè nou ka remake souvan fwa m pa voye videyo, men m voye anpil odyo, mwen fè mesaj la pase. M pa tèlman renmen lè vizaj mwen ale. Byen ke se pa nan okenn ide kontrè, paske je suis celui qui suis, et je sais que je suis, et an depi de tout feblès mwen, m ap batay pou m yon egzanp pou levanjil, sè ke m pa gen pwoblèm pou wè vizaj la. E wi, aswè a mwen gen yon bòn nouvèl espesyal. M santi nesesite pou ke mwen pataje avèk nou. E m oblije pa kapab sibziste toujou nan lè minwi n pral fè la. E m pa konnen nan ki lè ou pral gen chans gade videyo a. Mwen di w bonjou ou bonswa ankò. E mwen deja swete nou bon kouraj, bon konba dan le Seyè. Nou ka remake atravè de siy ke n ap wè sa fè santi ke Jezikri pa lwen pou l retounen. Se lè pou prepare w, se lè pou eveye w, e paske apot Pòl di c'est l'heure de vous réveiller, enfin du sommeil, car le salut est plus près de nous. C'est l'heure de vous réveiller. Alò mwen vini rapidman pou m touche kèlke pwen, selon avètisman ke m te deja bay, ke m pa t janm gen chans fè, men m ap fè yo rapid, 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 konsènan sou kèk pwen daktyalite, sa k ap fè aktyalite, k ap mete diskisyon, k ap mete konfizyon, mete divizyon anndan legliz. E sou kèlke pwen doktrinal, m ap touche yo rapidman. M kwè pe a pe mwen va entèveni sou yo youn aprè lòt, men ban m eseye fè yon limyè pase aswè a sou ce qu'on appelle le baptême. Pardon. Sou batèm. Sa mete anpil pwoblèm. Il y a quatre types de baptême. Il y a baptême de la repentance. Il y a baptême d'eau, baptême du Saint-Esprit et baptême de feu. Ban m chita sou baptême d'eau. Kòman sa fèt? Selon la Bible, selon la théologie, on dit le baptême c'est immerger dans l'eau, ki vle di plonje nan dlo. Se ke batèm nan dwe fèt plonje nan dlo. Wi, se kal eksplikasyon m ap ba ou pou m ale. E plonje nan dlo, se ke se pa fè l pa aspèsyon tankou katolik fè l voye ti dlo, sa se grimas. Depi w wè se sa yo fè konn se kanzo yo kanzo moun nan, grimas. Paske batèm nan se plonje nan dlo. E ankò, se toujou dan la rivyè ou nan yon lanmè petèt si pa ta gen rivyè. Batèm nan pa gen dwa fèt nan pisin, selon la Bib, se te toujou dan la rivyè di Jouden batèm te konn fèt, nan tan lontan silvouplè te konn toujou gen pisin, te gen pisin Betesda, te gen pisin kote Naaman te plonje a, te gen pisin kote nonm 38 an te chita devan l lan, men yo pa t janm fè batèm nan yo. Pisin sa yo te konn la pou moun ki malad, sè ke pisin pa fèt pou batèm. Sè ke depi lide a se basen dlo wè l fè anndan tanp lan, konnen se menm jan w rive kay ougan w ap wè l fè yon basen pou benyen pitit fèy. Ou pa konn sa m di a, mwen menm m konnen l paske m se nèg andeyò e m te fè eksperyans dan lemond, nan karyè m te fè dan lemond, m sonje ke m te malad yon lè, epi manman m t ale kay ougan avè m, li te fè yon remèd. Sa w tande a chak ane li benyen m nan yon basen. Nan yon basen, kote ke basen sa a, e m sonje dènye benyen m ap benyen nan basen an, se pandan m te santi m yon krache, yon krache, yon larim. Epi lè m di moun ki t ap benyen m nan, wonsi a, m gon krache wi, pèmèt mwen fè yon ti krache. Li di kote w ye a menm twalèt ou genyen la pou twalèt wi. M di enbyen, kounye a la e pa nan de twalèt moun m ap benyen la? Sa w tande a, bon, chans pou mwen se te dènye benyen m t ap benyen. Se ke anndan badji a yo tou fè pisin nan pou moun benyen. Èske w la avè m? Men eseye gade atravè tout Labib si batèm te konn fèt nan pisin. Se yon erè, sa mande pou korije. Tout lidè, m ap di yo sa, e fè mesaj la pase bay tout pastè konnen k fè basen dlo anndan legliz yo pou batize moun. Yo twò gwo bishòp, yo pa ka ale lwen, dlo twò lwen pou yo ka fè l pi pre, yo fè pisin. Yo se grimas yo fè paske Labib pa bay imaj sa. Dezyèmman, batèm nan dwe fèt nan non Jezi. Sa met anpil konfizyon, anpil moun ap di èske batèm nan dwe fèt o non di Pè, di Fis, di Sentespri, se sa Jezi te di selon Matye 28 vèsè 19. Ebyen, epi anpil moun di fò batèm nan fèt nan non Jezi. Bon banm on vèsè de Jenèz Apokalips kote batèm dwe fèt o non di Pè, di Fis e di Sentespri selon jan ke yo konprann, selon jan pwotestan e katolik pratike l. Si Jezi di ale fè batèm o non di Pè, quel est le nom du Père? Pa bliye nan Egzòd chapitre 3 vèsè 12 a kontinye, lòske Dye voye Moyiz, avan Moyiz ale, li di, Seyè, m dakò, m deside pou m ale vè pèp la, pou m al di yo, Bondye zansèt yo voye m al chèche yo, mwen te mèt sèten, atann yo pral mande m kòman Bondye a rele, paske Dieu a un nom. Paske lè w di Dye, ou vle di kreyatè, ou pa vle di yon non, ou vle di kreyatè. Ok, Dieu a un nom. Gade nan Egzòd chapitre 6 vèsè 3 pou wè. Egzòd chapitre 6 vèsè 3, li di, Mwen te fè Abraram, Izarak ak Jakòb konnen m sou non Bondye ki gen tout pouvwa a, men m pa t fè yo konnen m sou lòt non mwen, vle di Senyè a. Qui est le Seigneur? Al li pou wè nan Women chapitre 10, apati de vèsè 9, w ap wè l di tout moun ki konfese Jezi Kris se Senyè a ap sove. Sèke ou k pa konn se Jezi Kris se Senyè a, ou pa nan sali. Se Jezi ki Senyè a, se non sa Bondye te sere pou Abraram, Izarak, Jakòb, ke l te sere l pou nou pèp payen an, paske lè w wè Jezi c'est le nom de Dieu. Ok? Se non Bondye menm li bay pou nou. Ok, quand on parle de le Père, Jezi di al fè batèm au nom du Père. Qui est le Père? Si w bezwen konn kiyès ki Papa a, kounye a la, menm jan m kwè Toma te poze Jezi Kri kesyon sa nan Jan chapitre 14, etanke yon òm entèlijan, menm jan Moyiz, ebyen, lòske Jezi Kri ap pale de Papa l pral jwenn Papa a, Toma lui di, ebyen, Jezi montre nou le Père, ça va suffit. Jezi di Toma, tann dat m avè w ou pa konnen m? Li di, depi w wè mwen wè Papa a, Papa a nan mwen, mwen nan Papa a. Kisa sa vle di? Menm jan nou menm lòm nou fèt an tri pati, Jezi Kri osi Dye an tri pati. Pa bliye depi nan Jenèz 2 lè Dye ap kreye lòm, li di faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance. Lè l di non an, lè l di nou an, sa pa vle di le Père, le Fils, le Saint-Esprit ki se la Trinite. Manti. Lè l di nou an, li vle di kò, am e espri. Pa bliye ou fèt a limaj de Dye, si w gen kò, ou gen nanm, ou gen lespri. Dye osi, li gen kò, li gen nanm, li gen lespri. Lè w wè Jezi Kri an pèsòn, se Dye menm ki vini an chè. Al li pou wè selon nan Jan chapitre premye vèsè 14. C'est Dieu qui a mani, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole a été, la parole était Dieu, et la parole a été faite chair. C'est Dieu qui a été fait chair, c'est Dieu qui a manifesté en chair. Jan premye vèsè 14, gade ankò nan 1 Timote 3 vèsè 16, l ap di w c'est lui-même qui a manifesté en chair. C'est Dieu lui-même. Se ke lè w wè Jezi Kri an pèsòn nan, c'est le corps saint de Dieu. Se pa t yon lòt dezyèm pèsòn de la Trinite. Manti! Sa pa ekri nil pa. Se ke c'est Dieu même qui a manifesté en chair. Sezi sa byen. Se ke se Jezi Kri menm ki le Pè. Al gade sa m di w la nan Ezayi chapitre 9, an kreyòl w ap jwenn li nan vèsè 5, nan fransè w ap jwenn li nan vèsè 6. Ezayi 9, w ap wè kiyès ki Papa. Jezi di ale fè de tous les disciples, les baptiser au nom du Père. Quel est le Père? Qui est le Père? Quel est le nom du Père? Qui est le Père? Quel est le nom du Père? Kiyès ki Pè la? Al gade pou wè. Pou wè kiyès ki Pè la, si se te pa Jezi. Li di ke nou gen yon ti gason ki pral fèt, y ap rele l Bondye ki gen tout pouvwa. Se Jezi menm ki se Bondye ki gen tout pouvwa. Papa ki la pou toutan, se Jezi. Al gade pou wè, mon ami. E ankò, si n ta antre dwat nan 1 Jan 5 vèsè 20. Li di nou konnen Pitit Bondye a te vini pou l louvri lentèlijans nou, pou n ka konnen Bondye tout bon an. N ap viv ansanm avè l granmesi Pitit li Jezi Kris. Se li menm ki se Bondye tout bon an, se li k lavi a. Se Jezi Kris, mon ami, se li menm menm ki manifeste an plizyè fòm pou kapab sove nou. Ok? Vi ke l pa ta ka vini nan eta de glwa li, se la, se sa Pòl revele nan Filipyen chapit 2, se li depouye l de vètman wayal li, epi pou l dakò vini manifeste an chè. Wi, m konn w ap jwenn de vèsè ki pale w ke Jésus-Christ le Fils. Le Fils, dans le langage spirituel biblique, le Fils pa vle di yon pèsòn an swa, ni jan ke yo panse l la chanèlman. Men le Fils vle di la parole. Le Fils vle di la parole dans la Bible. Le Fils vle di la parole, ok? C'est la parole qui a manifesté en chair selon Jean, premye vèsè.